Onè respè, kèlkeswa kote ou ye a ankò, nou tounen avèk ou, se Asmosis, what's buzzing, HMI Buzz. Bon, ou konnen, e nou pral pale de kreyòl hip hop jodi an, e nou konnen nan tout mouvman hip hop nenpòt kote a, se yon bagay ki enpòtan anpil, lè mouvman an gen yon aksyon, gen sa, mouvman an se yon bagay ki trè competitive, ou konprann sa m di la, se tankou yon spò ki trè competitive, e ke toujou gen yon nèg k ap voye yon pwen sou yon lòt, toujou gen yon koz, kesyon de beef, ou konprann sa m di la. Se kounye a la, nou konnen beef ki tou nèf nan mouvman la, se Wendy avèk Fantom. Ok, mesye sa yo, tou le de mesye sa yo soti Leyogàn. So, nou pa konn sa k pase, ki fè ke mesye sa yo pa ka antann yo, e m pa konnen gen yon mank de respè nan chak, kay chak mesye sa yo, e pou len lòt, e ke nèg yo ta gen yon ti beef antre nèg yo la, m konnen pa twò lontan mesye te gen pou y al jwe Kanada la, nèg yo te al Kanada, so Wendy santi ke genlè te gen yon konplo ki fèt kont li, paske te gen yon bann fanatik ki t ap bou misye, gen yon bann bagay yo di son misye pa t bon, e misye genlè pa t byen pase, epi Fantom te byen pase. E ke, e beef la ap kontinye la, nou konnen bon. Fantom menm nan li rele tèt li papa rap la, epi Wendy menm li rele tèt li King. Ou konnen nan moman la, Wendy ap fè anpil bagay nan mouvman an, misye trè trè popilè, misye gen anpil moun dèyè l, ou konprann sa m di w la, e mizik misye, misye gon mizik dekontwole la ki fè jenès la fin dekontwole. Men nou pa ka bliye tou Fantom, misye gen lontan l ap fè bagay yo, Fantom ka sou 6 oubyen 7 albòm la, Fantom ap fè bagay yo lontan, e depi nan Barikad nou konnen kisa Fantom se youn nan MC ki pi popilè la, ki te pi popilè nan Barikad depi lè lòt 3 mesye yo te mouri, Dad, Katafal, Dejavu, apre sa nou ka di se Fantom avèk Izolan nan Barikad, se mesye sa ki pi popilè, ou konnen. Fantom li menm nan karyè solo, misye fè siksè li menm. Se vre ke 2 nèg sa yo ap kontre kòn yo pou yo wè kiyès ki pi bon. Bon, si nou t ap pale de beef, nou konnen bagay la, nou ta vle l rete an mizik. Ou konprann sa m di w la, nou ta vle ke se an mizik pou l rete, nou pa vle vyolans, sitou ke mesye yo soti menm kote, si gen vyolans k ap fèt, tou de pati yo ka gen viktim nan tou de kan yo. Se ke nou swete ke bagay la rete sèlman nan nivo mizik. Men si n ap pale nan nivo mizik, m ta renmen wè èske ap gon track ki soti kote Fantom pral diss, pral derespekte Wendy, oubyen si Wendy pral mete yon track deyò pou l al derespekte Fantom, pou l al diss Fantom. Ou konnen Wendy te lage yon ti freestyle sou Facebook, kote ke misye te derespekte Fantom. Bon, se plis misye t ap di Fantom se granmoun li ye, se yon vyeyès li ye. Ou konprann, nou konnen misye menm nan pi jèn ke Fantom, se de jenerasyon diferan. Men, pa bliye, kèlkeswa moun ki jèn la, ou vin vye tou. Ou konprann sa m di w la? So, n ap gade vrèman vre ki kote beef sa prale, èske beef sa li menm, li ka pote anpil excitement, li ka pote anpil chalè pou mouvman an. Paske lè gen plis chalè sa yo nan mouvman an, gen anpil moun ki fè atansyon avèk mouvman an. Haitian hip hop, nou konnen kisa l ye, HMI Buzz, n ap toujou pale sou sa. This is the buzz that's going on right now, Fantom and Wendy beef. N ap gade pou nou wè kote beef sa prale. Nou swete ke beef sa li menm pa gen goumen ladan l, se ke bagay la rete an mizik. Se te Afro pa w la, se Asmosis, HMI Buzz and was buzzing. E ke nou swete ke mesye yo vrèman vre start spitting some real bars, man. You know what I mean? Paske nou konnen nèg yo la vrèman vre, e gen popilarite vre, but bagay yo pafwa fèb pafwa. Ou konprann, ti lyrics nèg yo fèb pafwa. Se popilarite sèlman, jenès la li menm, fè bagay sibstans la yo bliye l kounye a la. Mesye, granmoun sou nou, tande. Pase m ap vini.